So, lè m kòmanse ap pral lekòl avèk gita, nèg kòmanse ap rele m Belo, ap fawouche m Belo. So la, m vin ap, sa k ap trip sou mwen, men jodi a lè m kwaze yo tou, m griyen dan sou yo tou. Paske, gen gwo diferans ant mwen menm avèk yo. Ou konprann? So, la m vin kenbe enstriman sa, vin fè de mizik bagay. Men, jan m di w lan, move lavi vin kòmanse bat nou paske pou m onèt avè w, kouti an Ayiti pa yon bagay ki vrèman bay. Manman m se koutiryè, so m konn sa m di a. Donk, ou konnen. Se pa lekòl ki pral ouvè, yon maryaj ki pral genyen, pa gen kòb k ap fèt. Ou konprann? So, m t ap viv de yon boutik ki lakay la, ke manman m te genyen, avèk may ke m t ap mete deyò, al achte Sendomeng, al achte Malpas, pou m vin vann swa ale elèv lekòl parèy mwen, swa moun nan zòn mwen. So, bagay la te yon ti kras konplike. Epi 2007, m kwè premye Digicel Star, se 2007. 2007 Digicel Star soti. Epi m wè Rosemond Jolissaint fè 100 mil dola. Yon nèg Okap. Pi piti pase w. Pi piti pase m. Di kèt. Misye sèt li fè sa l fè a la, men sa misye ap fè yo la m ka fè yo tou. Epi m di poukisa m pa al dèyè 100 mil dola sa a? 2008 m ale, m te seleksyone nan 10 finalis Petyonvil. Wi. Mwen pare la, se vòt pou te travèse nan live. Te gen Fania, Annie, Sébastien Pierre, Annie Alerte yo te pran l nan repechaj, paske nou te tonbe ansanm tou. Men m te seleksyone nan Petyonvil. Lè pou nou travèse nan Kapitòl, m tonbe. So 2009, m di ok, m pa prale. M ap sanble kòb, paske m wè konkou a ki sa l ye. M sanble kòb epi 2010, m tounen. Ou eklate kòb. Lè m tounen, m vin ak kòb mwen tou. M vin ak kòb biznis lan. Epi m envesti tout kòb la nan achte kat. Epi lè sa tèt manman m cho. Sa vle di, ou pa ka pran tout lajan biznis ou pou achte kat, pou vote tèt ou nan yon tenten konkou. Depi kilè ou te tout atis sa pou konprann ou pral. Epi, m ap pran frap paske m kraze biznis lan, paske se te espwa l, se te lavi l. E m di l, gade, m ap chanpyon nan konkou sa wi. M di l m ap chanpyon nan, men li se yon moun ki renmen mizik tou, fò m di w sa. E papa m se yon moun ki te renmen mizik. Paske misye tande kanaval de premye janvye jiska 31 desanm. Se yon nèg ki tizè rèv, tokay, koudjay. Sa vle di m leve nan vibe kanaval ou wè m genyen an, se paske m leve nan vibe sa. Chak jou m ap tande lakay mwen. Se sa fè m renmen kanaval. So, manman m se fanatik Jacques Sauveur Jean. Sa vle di m gen 2 stil mizik lanmou plis plezi banbòch la ki antre anndan m. So la, 2010, m sòti twazyèm ganyan konkou an. M pa chanpyon. Men. Ou fon ti kòb kanmenm. M fon monnen pistach. Men m depanse plis ka si n ap onèt. M depanse bokou plis ke. Sou 6 semèn. Mezanmi. Ou konprann? E m fè anpil sakrifis tou. Ale, ap pase, m pa t vrèman gen mwayen pou m fonksyone. M pa janm bliye sa men. Gon chofè moto m te gen Klèsin. Misye rele Vladimir. M gon lòt ki rele Davidson ki rete Vilaj Solidarite. 2 nèg sa yo e 2 nèg m dwe avi, en. Tout transpò m ap fè ale Jakmèl sou moto, ale Okay sou moto, al Tigwav, m al nan tout lekòl pou m ap mande moun vote m. So se nèg sa yo ki te konn fè trajè sa yo avè m sou moto. On zanmi ki rele Fatèbi, on lòt ki rele Tewoklas. So moun sa yo se moun ki ke m dwe avi menn. E moun sa yo te fè sakrifis sa yo ansanm avè m. So, se la. Se sa k te mindset la. Se sa, mindset la se sa. Epi m sòti twazyèm. Epi m vin rann mwen kont ke Digicel Stars Li, m peye yon popilarite. M di kèt, yeah, m di popilarite sa m genyen an, se yon envestisman m fè, kijan m ka itilize l pou l jwe an favè mwen? Men m pa gen okenn opsyon ankò. Paske m pa vrèman konn pèsòn. M anvi antre nan yon biznis ke m pa konnen, ke m poko konprann. So kounye a m ap gade tout step yo. Relasyon m avèk Steeve Azor e Herby Azor pa janm koupe. So m toujou M di, m pral itilize yon lòt estrateji. Piske gen Ayiti Deploge. So, lè m kòmanse ap pral lekòl avèk gita, nèg kòmanse ap rele m Belo, ap fawouche m Belo. So la, m vin ap, sa k ap trip sou mwen, men jodi a lè m kwaze yo tou, m griyen dan sou yo tou. Paske, gen gwo diferans ant mwen menm avèk yo. Ou konprann? So, la, m vin kenbe enstriman sa, vin fè de mizik bagay. Men, jan m di w lan, move lavi vin kòmanse bat nou paske Pou m onèt avè w, kouti an Ayiti pa yon bagay ki vrèman bay. Manman m se koutiryè, so m konn sa m di a. Donk, ou konnen. Se pa lekòl ki pral ouvè, yon maryaj ki pral genyen, pa gen kòb k ap fèt. Ou konprann? So, m t ap viv de yon boutik ki lakay la, ke manman m te genyen, avèk may ke m t ap mete. deyò, al achte Sendomeng, al achte Malpas, pou m vin vann swa ale elèv lekòl parèy mwen, swa moun nan zòn mwen, so bagay la te yon ti kras konplike. Epi 2007, m kwè premye Digicel Star, se 2007. 2007 Digicel Star soti. Epi mwen Rosemond Jolissaint fè 100 000 dola. Yon nèg Okap. Pi piti pase w. Pi piti pase m. Di kèt. Misye, misye sèt li fè sa l fè a la, men sa misye ap fè yo la m ka fè yo tou. Epi m di, poukisa m pa al dèyè 100 000 dola sa a? 2008, m ale, m te seleksyone nan 10 finalis Petyonvil. Wi. Mwen pa renmen ase vòt pou te travèse nan live. Te gen Fania, Ani, Sébastien Pierre, Anie Alerte yo te pran l nan repechaj, paske nou te tonbe ansanm tou. Men m te seleksyone nan Petyonvil. Lè pou nou travèse nan Kapitòl, m tonbe. So 2009, m di ok, m pa prale. M ap sanble kòb, paske m wè konkou a ki sa l ye. M sanble kòb epi 2010, m tounen. Ou eklate konkou a. Lè m tounen, m vin ak kòb mwen tou. M vin ak kòb biznis lan. Epi m envesti tout kòb la nan achte kat. Epi lè sa tèt manman m cho. Sa vle di, ou pa ka pran tout lajan biznis ou pou achte kat, pou vote tèt ou nan yon tenten konkou. Depi kilè ou te tout atis sa pou konprann ou pral. Epi, m ap pran frap paske m kraze biznis la, paske se te espwa l, se te lavi l. E m di l, gade, m ap chanpyon nan konkou sa wi. M di l m ap chanpyon nan, men, li se yon moun ki renmen mizik tou, fò m di w sa. E papa m se yon moun ki te renmen mizik. Paske misye tande kanaval de premye janvye jiska 31 desanm. Waw. Se yon nèg ki tizè rèv, tokay, koudjay. Sa vle di m leve nan vibe kanaval ou wè m genyen an, se paske m leve nan vibe sa chak jou m ap tande lakay mwen. Se sa fè m renmen kanaval. So, manman m se fanatik Jacques Sauveur Jean. Sa vle di m gen 2 stil mizik lanmou plis plezi banbòch la ki antre anndan m. So la, 2010, m sòti twazyèm ganyan konkou an. M pa chanpyon. Men. Ou fon ti kòb kanmenm. M fon monnen pistach. Men m depanse plis ka si nan fon. M depanse bokou plis ke. Sou 6 semèn. Mezanmi. Ou konprann? E m fè anpil sakrifis tou. Ale, ap pase, m pa t vrèman gen mwayen pou m fonksyone. M pa janm bliye sa men. Gon chofè moto m te gen Klèsin. Misye rele Vladimir. M gon lòt ki rele Davidson ki rete Vilaj Solidarite. 2 nèg sa yo, 2 nèg m dwe avi, hein. Nèg sa yo, tout transpò m ap fè, ale Jakmèl sou moto, ale Okay sou moto, al Tigwav, m al nan tout lekòl m ap mande moun vote m. So se nèg sa yo ki te konn fè trajè sa yo avè m sou moto. On zanmi ki rele Fatèbi, on lòt ki rele Teoklas. So moun sa yo se moun ki, ke m dwe avi menn. E moun sa yo te fè sakrifis sa yo ansanm avè m. So, se la. Se sa ki te mindset la. Se sa, mindset la se sa. Epi m sòti twazyèm. Epi m vin rann mwen kont ke Digicel Stars, li, m peye yon popilarite. M di kèt, yeah, m di popilarite sa m genyen an, se yon envestisman m fè, kijan m ka itilize l pou l jwe an favè mwen. Men m pa gen okenn opsyon ankò. Paske m pa vrèman konn pèsòn. M anvi antre nan yon biznis ke m pa konnen, ke m poko konprann. So kounye a m ap gade tout step yo. Relasyon m avèk Steeve Azor e Herby Azor pa janm koupe. So m di, m di, m pral itilize yon lòt estrateji. Piske gen Ayiti Debloke.